pral pote lavi w bay Bondye, se ou menm maten an ki ofrann lan. Ou pral remèt lavi w bay Bondye maten an. Psalmiste la di, Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Nou pral lapriyè, nou envite w kanpe. Jèn gason, jèn fi, timoun, granmoun, si w pa gon enkonvenyan, nou envite w kanpe, ou pral kote Bondye maten an. Amèn, ou pral remèt lavi w bay Bondye. Béni soit l'Éternel, mon rocher qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Nou pral priye ansanm. Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Leve vwa w, Roi de l'univers, nou beni non w maten an. Nou egzalte non w, nou glorifye non w. Mèsi pou gras ou, mèsi pou favè w, mèsi pou byenfè w, mèsi pou sa w ye nan lavi nou maten an. Amèn. Nou nan prezans ou, Pè de glwa. Se yon privilèj, se yon gras pou nou nan prezans ou, pou n ap remèsye w, pou n ap ba w glwa, pou sa w ye nan lavi nou. Pè, nou apwoche devan twòn nan avèk legliz Nouvèl Onksyon, avèk chak moun ki prezan lakay ou maten an, ki vin remèsye w. Nou vin di w mèsi, Pè de glwa, pou bòn semèn nou pase an byen. Amèn. Ou pran swen nou, pwoteje lavi nou. Nou di w mèsi maten an, langaj nou pa sifi pou nou remèsye w. Nou remèsye w, Roi de glwa, pou lè mizisyen. Nou remèsye w pou manm dakèy yo. Nou remèsye w, Roi de glwa, pou dirijan yo. Nou remèsye w pou chak moun ki nan prezans ou maten an, Pè de glwa. N ap mande w souple, amèn, wi, pran kontwòl tout sa ki gen pou fèt maten an. Ou p ap lese anyen fèt selon nou menm, selon lachè e lesan. N ap mande w souple, pran kontwòl, Pè de glwa, tout sa ki gen pou fèt, chè Seyè Dye, gen moun ki vin rankontre avèk ou maten an, Pè de glwa. Amèn, wi, gen moun ki vin chèche yon bagay maten an nan prezans ou. N ap mande w souple, pran kontwòl tout sa gen pou fèt, mwens nou menm nan nou menm, plis favè w, plis prezans ou. Ou se Bondye nou, ou se mèt nou. Amèn, alelouya. Aprè ou menm, nou pa gen lòt ankò. Nou beni non w maten an, nou egzalte non w, nou egzalte non w d'une manière très spéciale. Roi de gloire, nou di w mèsi, Pè de glwa. Amèn. Pou tout byenfè yo, kote w sòti avèk nou. Si n pa ta leve men nou pou n adore w, si n pa ta sèvi w, Pè de glwa, nou ta engra nan prezans ou. N ap mande w souple, pran kontwòl lavi chak moun. Amèn. Ki nan prezans ou maten an. Pran kontwòl lavi timoun yo. Pran kontwòl lavi, chè Seyè Dye, lajenès, Pè de glwa. Nou remèt nan men w maten an. Pran kontwòl, chè Seyè Dye. E chak moun ki vin remèt lavi yo nan men w maten an, ki konnen ou menm ki se refij nou. Amèn, wi, ou menm ki se tout pou nou, aprè ou menm, nou pa gen lòt ankò. Nou gen rezon maten an pou n adore w, nou gen rezon maten an pou n glorifye non w, nou gen rezon maten an pou n leve twòn nan byen wo nan lavi nou, nou gen rezon, Roi de glwa, n ap mande w souple. Amèn, pran kontwòl lavi lajenès souple, pran kontwòl, chè Seyè Dye, fwaye yo, pran kontwòl inyon lib yo, pran kontwòl sila yo k ap pote yon bebe espesyalman, lasè Amici, Pè de glwa, nou remèt nan men w, chè Seyè Dye. Amèn, wi, demen, si Dye vle, gen pou wè doktè, n ap mande w souple, kanpe avèk li, akonpanye l, chè Seyè Dye, menm jan w te akonpanye fanmi Brez yo. N ap mande w souple, kanpe, chè Seyè Dye, pou lavi chak moun maten an, gen ki ta sipoze la, men ki pa gen chans pou yo nan prezans ou maten an. N ap mande w souple yon vizit espesyal, ou va touche yo, Pè de glwa. Gen ki sou kabann lopital maten an, gen ki ta renmen, chè Seyè Dye, de men yo anlè pou y ap remèsye w, chè Seyè Dye. Menm jan pawòl la di, m ap leve men m, fè Bondye konnen, fè Bondye santi jan m rekonesan. Gen moun maten an gen rezon pou yo leve men yo anlè. Gen moun maten an gen rezon kote w soti avèk yo, Roi de glwa. Yo gen rezon pou leve men yo anlè. Yo gen rezon pou yo adore w, chè Seyè Dye. E si n pa ta adore w, nou ta yon engra nan prezans ou maten an. Nou remèsye w, Pè de glwa, pou legliz la. Nou apwoche devan twòn nan avèk timoun yo, Pè de glwa. Elèv lekòl yo ap nan cheri. Nou remèt lavi yo nan men w. Pran kontwòl lavi yo. An depi de tou, chè Seyè Dye, ènmi an travay pou l ta fini avèk yo, men w kanpe pou yo. Amèn, amèn, amèn. Nou remèsye w, Roi de glwa. Ou se Bondye damou, ou se Bondye de konpasyon, ou se Bondye de mizèrikòd. Pè, maten an, nou remèt legliz la nan men w souple. Pran kontwòl, bay nan cheri. Nou remèt, chè Seyè Dye, fwaye yo nan men w, inyon lib yo nan men w, lidè yo nan men w, pastè Romuald nan men w, chè Seyè Dye, apot Yves Marie Bien-Aimé nan men w, chè Dye, fanmi nan men w, madanm ni nan men w, chè Seyè Dye, zanmi ki avèk li nan men w, chè Dye. Amèn, wi. Pastè Clervil nan monchè Dye, chak fanmi maten an, nou remèt yo nan men w, pran kontwòl. Chak lidè maten an, nou mèt nan men w, nou remèt apot yo nan men w, Pè de glwa, pwofèt yo, nou mèt nan men w, evanjelis yo, doktè yo, pastè yo, nou mèt nan men w, Pè de glwa, pran kontwòl, chè Seyè Dye, k ap travay nan tan pou leve twòn nan byen wo, pran kontwòl lavi yo, chè Seyè Dye, kache anba zèl ou, ou se Bondye damou, e chak moun maten an vin chèche yon bagay, tanpri nan men w, Rwa de glwa, ede chè Seyè konekte nan prezans ou, menm jan disip yo te konekte nan prezans ou, ede chak moun maten an konekte nan prezans ou. Se pa apot la nou vin gade, men nou vin rankontre avèk Jezikri. Ede chak moun maten an gen yon espri de motivasyon, Pè de glwa, pou yo konekte avèk ou, chè Dye, pou yo wè glwa w maten an nan yon lòt dimansyon, pou yo wè glwa w, chè Dye, nan yon lòt dimansyon. N ap mande w souple, beni mizisyen yo, beni timoun yo, beni lajenès, Pè de glwa, beni chak moun ki nan prezans maten an, beni kò dyakona, chè Seyè Dye, beni lidè yo, chè Seyè Dye, beni chak moun k ap chèche w, Pè de glwa. Ou se Bondye damou, ou se Bondye fidèl, ou se Bondye reyèl. Nou remèsye w maten an pou gras ou. Gen moun nan lè sa ki sou kabann lopital, gen moun nan lè sa ki nan oksijèn, gen moun nan lè sa, Pè de glwa, ki a dlo nan zye. Men nou menm si nan prezans ou maten an, se yon gras, se yon privilèj. Nou gen rezon, Pè de glwa, pou nou remèsye w. Nou gen rezon pou nou adore w. Gen moun maten an se moun k ap vire yo, yo pa gen bon sans yo sou yo. Pè de glwa, nou di w mèsi maten an pou byenfè w yo nan lavi nou. Ou pran swen nou, ou pwoteje lavi nou. Men lavi nan moman maten pa m nan cheri, n ap mande w pran kontwòl jounen an pou nou souple. Pran kontwòl jounen, chè Dye. Chak moun ki vin chèche, chè Dye, pran kontwòl, chè Dye, lavi chak moun, amèn, alelouya, ki nan prezans ou maten an. Pran kontwòl, chè Dye, n ap mande w souple. Amèn. Retire nou menm nan nou menm, Pè de glwa, plis prezans ou nan lavi chak moun maten an, plis Sentespri w nan lavi chak moun maten an ki vin chèche prezans ou. Gen moun ki la, chè Dye, ki santi nan lespri yo, yo twouble, yo boulvèse. Gen moun, chè Dye, se yon maladi sinatirèl. Tanpri n ap mande w, Rwa de glwa, pandan w ap pase maten an, w ap touche, gen operasyon espesyal w ap fè atravè nanm, w ap fè atravè lespri. N ap mande w, Rwa de glwa, ke w touche avèk men pwisant ou, paske w se Bondye damou, ou se Bondye reyèl. Pè, nou glorifye non w maten an. Nou remèt pwogram nan konplètman nan men w. Tanpri n ap mande w, Sentespri, pran kontwòl pou nou pa vin nan cheri. Ou se Bondye damou, ou se Bondye fidèl. Mèsi pou gras ou, mèsi pou favè w, mèsi pou byenfè w nan lavi nou, pa m nan cheri. Ou se Bondye de gras, Bondye de mizèrikòd. Pè, deja, nou remèt jounen nan men w. Pran kontwòl ankò tout sa ki gen pou fèt. Pran kontwòl, Pè de glwa, tout sa ki gen pou fèt. Ede yo fèt pou glwa non w. Au nom de Jésus. Ede yo fèt maten an pou glwa de ton nom. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Leve men w, kriye mèsi Seyè. Kriye alelouya glwa. Alelouya glwa. Glwa alelouya. Glwa alelouya. Alelouya glwa. Alelouya glwa. Mèsi anpil Seyè. Mèsi davans Seyè. Mèsi, ou kapab chita.